Ou pral di nou logo sa ki logo ke li ye. Bagay la pral grav wi. Bonswa tout moun, jodi a Simeon Promo ankò yon fwa nou prezan sou plas Sen Pyè kote ke jodi a se pa kesyon ki pral poze men gen nouvote nan kay la jodi a se yon jwèt li pral ye. Jwèt lan se kisa ke li ye? Se yon seri de logo ke nou pral montre e chak moun ki jwenn logo an lap fè 100 goud. Chak grenn logo ou jwenn wap fè 100 goud. Men depi ou pèdi youn, ou tou pèdi tout premye sa w te fè yo, donk ou tou pèdi lòt 100 goud ou te fè yo. Donk jodi an nou pral enjoy ansanm, nou pral fè lajan ansanm, rete branche. Ou konn règ jwèt lan deja, donk nap kòmanse. Ou pral di nou logo sa ki logo ke li ye. Di eh! Misye pral kraze peyi a. Messenger. Retounen nan kòk ou tande. Messenger. Kòman? Messenger. Ou fin di yon bagay ou tounen ladan l ankò. Ok, ou gentan pèdi sa. Bonsoir. Bonsoir. Dakò, kòm ou konn règ jwèt lan deja nap kòmanse. Ou pral di nou logo sa, ki logo li ye? Honda. Kisa w di? Honda. Ou ka di l pi fò? Honda. Dakò, nou ka di ke ou fè 100 goud, ou vle kontinye? Non. Ou menm pran w la. Si ou pap kontinye? Ou pa anvi fè 200 goud la? Non, m kanpe la. M pran w la wi. Dakò, Simon Promo ap di w mèsi bokou dèske w te dakò patisipe ansanm avèk nou. Mèsi. Mèsi bokou.